moun nan, se avèk anpil plèzi, avèk yon kè de jwa ke m ap rankontre nou jodi a. Sa fè anpil tan ke m pa t fè videyo, m pa t fè videyo akoz ke nou wè, nou ka wè, nou ka wè mezanmi, nou t ap achte nouvo materyèl, paske bagay yo mande lajan. Mezanmi, m ap di nou, avèk chak grenn moun ki pral gade videyo, m ap mande nou pou nou abòne avèk kanal la. Ede yon jèn ki vle avanse, ede yon jèn ki vle fè yon travay, ki travay ke l ap fè a se yon travay ki pozitif. Ede m, m ap mande nou pou nou pataje videyo yo, pataje videyo yo avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, pataje videyo yo avèk nenpòt moun. E m ap mande nou fè kòmantè mezanmi. Chak lè nou gade videyo yo, nou fin gade videyo yo, like li epi fè kòmantè. M ap di nou yon gran mèsi e kenbe la pa lage. Non an se Doule Achille li ye, nou konnen pa gen lòt ankò. Mèsi anpil. Baz pa m yon gran bonswa avè w. Bonswa. Non pa m se Doule Achille e ou menm? Non pa m se Peter Charles. Ok, m byen kontan ke m rankontre w baz mwen. Ke mwen menm se yon youtubè, m fè videyo an kreyòl. Dabitid m poze moun yo kesyon atravè kijan yo ye, kijan yo santi yo. E ou menm, kijan w santi w? Poze moun yo kesyon kòman w santi w nan peyi? Mwen menm mwen santi m trè byen, malgre ou konnen ou pa nan peyi w ki dwa pa kote kanmenm, men nou trè byen, nou dòmi trè byen. Konbyen tan w gen anndan Chili la? Mwen gen 1 an 4 mwa. Pale pi fò. Mwen gen 1 an 4 mwa Chili. Sou 1 an 4 mwa, kijan ekonomik ou ye? Daprè de lajan ke, kijan lavi travay, kijan sa ye? Monchè, travay mwen, ou konnen kijan aktivite yo ye, depi ou pa gen, ou pa yon pwofesyonèl, se sèlde minimòm, nou toujou, monchè, se sèlde minimòm nou touche, ou konnen. Nou viv kanmenm avèk sa nou touche a. E si pa tankou jwenn rasis, e si pa jwenn sa tankou chilyen, ou konnen pafwa nan chilyen yo gen ki bon, gen ki pa bon, e si pa jwenn sa bò kote pa w? Mwen byen di w mwen jwenn li, paske kote m ap travay la te gen, te nou nèf, de ayisyen, sèt chilyen. Te gen de ladan ki te pran kòd rasis yo anpil, m ap di sa de sa yo ale, m di m ap di m pati. E yon patnè ki gen 24 an, se rasis li ye. Sa m di misye kanpe kote l, m avèti chèf la, m di si misye pa chanje, sa fè si m ka kite travay la. M jwenn rasis. Menm bò kote m ap viv, m jwenn rasis paske te gon yon chilyen m t ap viv lakay li, misye te vrèman rasis. Enben baz mwen deja mwen di w yon gran mèsi du fait ke m fè entèvyou sa ansanm avè w baz mwen. Mèsi anpil baz mwen. Bon ok, mwen remèsye w egalman. Mèsi. Bon ok, dènye kesyon m ap poze w, ki konsèy w ap voye bay lòt moun ki isit, Ayisyen ki Chili, avèk Ayisyen ki Ayiti yo ki di nèg Chili pa byen viv, nèg Chili se nan peyi zaboka yo ye, menm si se travay w ap travay, ki konsèy w ap pote bay moun sa yo? Monchè pou m byen di w konsèy m ap pote de Ayisyen ki Ayiti yo, Ayisyen ki Ayiti yo, plis, yo plis wè nan pale, nan voye moute, men Ayisyen ki Chili yo, depi moun nan ka jwenn yon kote l ap degaje l, mwen swete l kenbe la, pa okipe moun k ap pale, se rete pozitif pou rèv ou reyalize. Menm jan pa zanmi m nan di men ke rete pozitif nan tout sa w ap fè, ke pa janm koute moun k ap pale w mal. Enben baz mwen, mèsi anpil baz mwen. Ok, mwen t ap di mèsi. Ok, mèsi. Ciao. Bonswa, bonswa, bonswa mesye, kijan nou ye? Bonswa, kòman ou ye osi? Non pa m se Doule Achille e ou menm? Se Wadley Alice. E ou menm? Wilson Sera. Ok, Wilson Sera. Mesye, m byen kontan rejwenn ansanm avè nou pou m ka poze nou de twa kesyon. Mesye, kijan nou ye anndan Chili? M ap kòmanse avè w, apre sa pou m pran lòt kòlèg la. Bon, an mwen menm, pou mwen tout bagay anfòm, so m gon viv ason lakay mwen ki osi fasil, e m gon bon travay. Bon, kòmsi nou aletranje, ou konnen tout bagay pa osi fasil nan jan ou te dwe ye lakay ou, so ou konnen w ap degaje w kanmenm pou w viv. E ou menm baz mwen, kijan bagay yo ye pou ou? M ap poze menm kesyon avèk patnè a. Alò ou konnen, dakò, ou konnen nou te gon viv menm jan, e nou gon vivrasyon lakay nou. Ki vrèman, senpleman, yon ti jan diferan. E nou vin twouve nou pa bò isi, bon, konn kijan bagay yo ye, n ap bouje nou trè byen. Men, fredi k ap frape nou sèlman. Apre sa, ou konnen. Afè fredi a se pou tout moun. Fredi a se pou tout moun, ok. Apre sa mesye, si nou jwenn diskriminasyon, lè m di diskriminasyon, tankou nan sa k rele rasis la, e si nou jwenn li bò lakay nou, tankou lè n ap travay, e si nou jwenn sa avèk patwon nou, oubyen avèk ouvriye, ou konnen ouvriye ki toujou pi frekan nan travay. E si w jwenn sa baz mwen? So, ou konnen, ou gentan konnen de tout, de tout, de tout kote, li pa ka fin a 100 pousan. Li a 99 pousan lakay mwen. Ok. 99 pousan. E ou menm baz mwen? Alò ou konnen, de tout kote vrèman, nou toujou jwenn sa k rasis la, kòm nou pa lakay nou, n ap toujou jwenn rasis la. O nivo de travay nou, de chèf travay nou, o nivo de lòt kòlèg travay nou, tou sa. O nivo de prezidan an tou. Ok. Ou konprann? Paske nou pa lakay nou, bagay yo pa parèt nòmal jan pou yo ta dwe parèt pou nou. Ou konprann? Ok, m konprann sa w di m nan. Ok. Ki mesaj w ap voye bay Ayisyen ki Chili yo, enben avèk Ayisyen ki Ayiti yo k ap di nèg Chili yo pa yo p ap regle anyen, nèg Chili se travay nan zaboka, malgre se travay w ap fè, w ap voye lajan ale Ayiti, bay fanmi w, bay zanmi, an menm tan w pa konnen ki moun k ap pale w mal. Ok, ki mesaj w ap voye ba yo? Bon, an mwen menm, kisa m te ka konseye yo, so yo pa nan plas nou, si yo te nan plas nou yo t ap wè kisa k te bon, kisa k pa bon tou. So m ap konseye yo, lè yo pa wè, epi yo pa pale sa yo pa wè. E m ta vle yo nan plas nou, menm si yo ta vle, menm estrateji nou te kreye pou nou te vini an, pou yo ta kreye l tou pou yo ta nan plas nou, pou yo ta wè kijan sa ye. E kijan mouvman yo ye, y ap, yo etire nou pou moun mal, men nou konnen nou pa mal. E yon nèg ou ka pile pye l isi Chili, so li te gen mwayen Ayiti. Li pa mande prete, li vini Chili, menm si li mande prete, li fè tout mwayen posib, li remèt. So, nèg yo ka fè l tou pou yo vini, pou yo wè kòman mouvman yo ye. An mwen menm se mwen se sa m panse. E ou menm baz mwen, kijan kijan w santi w e ki mesaj w ap voye bay Ayisyen ki Ayiti yo k ap pale nou menm k ap viv Chili a mal, ki mesaj w ap pote pou yo? Alò mesaj m ka pote pou yo, alò sèl si yo te la, yo te kapab konn kisa n ap andire. Paske vrèman, menm o nivo de papye pou nou genyen, prezidan vin mete yon afè, yon 9 pozisyon te dwe peye pou nou. Kounye a prezidan vin ogmante l, li vin yon afè de 24 pozisyon ki vrèman anmèdan pou nou. Alò konnen si nou te, se lakay nou te ye, li t ap yon ti jan pi mye pou nou paske lakay nou, e lakay, lakay se lakay, p ap janm gen tankou lakay. Men piske nou pa lakay nou, tout sa k vini, nou blije asèpte l paske nou pa lakay nou. Nou blije asèpte l jan nou jwenn li, asèpte l kòmsi l te dous. Ou konprann sa m di w la? Tout sa k vini nou blije asèpte l. Dakò pa m? Enben ok, mèsi anpil mesye difèt ke m te fè entèvyou ansanm avè nou. Ok, yon dènye mo, ki dènye mo nou chak la ka di pou lòt moun yo toujou? Yon dènye mo? Bon, dènye mo a m te ka gen pou yo, so, m ta mande yo fòs, m ta mande yo pou yo pa fè kòmantè plis sou sa, sou sa, sou sa n ap andire yo paske yo pa nan plas nou. Si yo, e lè yo la, si yo ta la, yo ta wè sa n ap andire, yo ta wè kòman lè yon moun deyò, kijan n ka konpòte l. Yo menm, yo pa la. So, yo pa la, y ap di, a, men ki sa k pa bon, men sa k pa bon, men sa k pa bon. Nou, yo pran nou, yo tire nou pou tout sa k pa bon. Men nou menm nou konnen nou pa sa. So, yon moun wè ka rive travay a yon moun, so li vle, li vle yon avni demen. Li vle pou l gen yon vi, yon vi, bon, an totalmente, m te vle di w, si lakay nou te menm jan avèk Chili, nou pa t ap viv la. Nou pa t ap la, nou pa t ap pase, gen kèk bagay nou pa t ap andire la. Paske tout moun, sa ka rive w wè kòman w ap andire yon jan nan travay ou, yo pa trete w byen, men pou mwen, m wè tout bagay yo fouti fasil. Paske tout kote, Ayiti, yo di li pa bon, bon li bon nan yon bout, isi, menm pou isi. Paske tout kote yo konsa. Ya e sèl, m ta ka swete yo bòn chans avèk tout nèt, tout moun k ap tande e kòman nou vle patisipe avè yo e pou yo pa fè twòp kòmantè sou sa n ap di yo. Enben baz mwen, mèsi anpil wi baz mwen, difèt ke nou pale ansanm avè m baz mwen, mèsi anpil.